Yon majistra an Repiblik Dominikèn nan yon zòn ki rele Santiago de la Cruz ki se pwovens Dajabón ki rele Walfri Laboule, ou di mwens Walfri Laboule, li egzije nan yon delè 5 jou pou tout Ayisyen kite distri sa, pou tout Ayisyen kite pwovens li a. Sa vle di lè yo pale w de pwovens Santiago, sa vle di nan zòn nò peyi Repiblik Dominikèn, nan Santiago de la Cruz, e Ayisyen legal sa a ki se Walfri Laboule, Ayisyen legal sa avèk cédula dominiken sa, li bay tout Ayisyen ilegal, men lè yo di w ilegal la, se tout Ayisyen yo di w, paske pa gen Ayisyen legal nan Repiblik Dominikèn. E mwen envite w rete tande tout videyo a e w pral tande misye menm an espanyòl k ap eksplike pou Ayisyen yo kite zòn nan. Li trete nou tankou moun fou, li trete nou moun, sa vle di bagay yo tris. Bagay yo tèlman tris pou konpatriyòt ayisyen nou yo. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, mwen pa miyò pase Ayisyen k ap pase mizè yo non nan Repiblik Dominikèn. Men kisa k nan tèt yo? Èske se fatra? Èske se kaka kalbas? Èske se labou? Èske yo pa gon sèvo menm jan a tout moun? Èske yo pa gon tèt? Èske yo pa gon lespri pou yo kapab panse? Sa vle di, pou lach ke nou lach, pou fason ke nou mennen tèt nou, nou pa wè, nou pa wè devwa nou, se kanpe batay nan peyi nou, pou n jwenn dinyite nou ki nan fatra, pou n sispann kite Repiblik Dominikèn ap imilye nou. Moun ki ap fè lajan an Ayiti, moun ki gen pouvwa yo, se yo menm nou sipoze al atake al lakay yo pou nou kon. De este Distrito Municipal de Santiago de la Cruz, hemos tomado la decisión de sacar a todos aquellos haitianos, no tan solamente haitianos, cualquier tipo de extranjero que se encuentre en nuestro territorio de manera irregular. Pero a partir de hoy empieza a correr el plazo. Tienen 5 días para que abandonen nuestro territorio. Sí, realmente nosotros hicimos ya hace varios días lo que fue una reunión con diferentes autoridades de distintas instituciones del gobierno central de nuestra provincia de Dajabón, tratando de buscar solución a esta problemática que nos envuelve, pero vemos que el trabajo todavía sigue siendo muy flaco por parte de las autoridades competentes, en este caso, por el cual ustedes están aquí. Vemos que la Dirección General de Migración está haciendo su trabajo y todavía no estamos muy conformes con el trabajo que ellos están haciendo, pero no hacen nada con traer a los indocumentados, cogerlos o colocarlos ahí en la puerta de la aduana para que se vayan hacia su país, cuando los militares, el ejército, permite que penetren a nuestro territorio con tanta facilidad. Y no tan solamente que penetren a nuestro territorio con facilidad, sino que ellos se han convertido en cómplices. No sé cuántos de ustedes han visto cómo a pocos metros de distancia de los chequeos militares, la verja perimetral que se está construyendo en este gobierno ha sido violentada. Como fácilmente levantan la malla y penetran, entran y salen cuando les da la gana. Nosotros tenemos una situación tan crítica con los haitianos que hasta los locos, los haitianos locos, lo ve usted andando en nuestro territorio, en Dajabón, y cuando los locos de una nación se meten a otra es porque la cosa es grande, significa que no hay ningún tipo de control por nuestras autoridades. Los haitianos, ustedes lo ven frente a la policía, frente a los destacamentos. Entonces, podemos decir que la frontera está abierta. Nosotros vamos a utilizar la población, tanto el ayuntamiento con su policía municipal, la población, todo en conjunto, todo Santiago de la Cruz, y vamos también a tocar las puertas de la Dirección General de Migración, del Ejército, de todas las autoridades que tengan que ver con este caso, para que se sumen a nuestro trabajo. Porque lo que estamos nosotros haciendo es enfrentando una labor que es a ellos a quienes les corresponde. Pero como no han desempeñado su función o sus funciones. Mwen pa konnen si anpil Ayisyen parèy mwen fè remak sa a? Èske n pa santi nou pa wè si Ayiti te pran men li, si Ayisyen te pran men yo, si Ayisyen te konn sa yo vo, Ayisyen te konn valè yo, otorite nou yo te bon moun, yo pa t on bann kriminèl, on bann egoyis, on bann moun sal, nou te fè peyi vrèman, ebyen tout ajan migrasyon sa yo nan Repiblik Dominikèn, nou wè koulè yo, yo se menm koulè avè nou, pitit ki moun yo ye? Kote yo sòti? Kòman se yo yo itilize? Konbyen moun nan koulè blanch, konbyen moun ki pi klè pase yo ke w wè nan lari an kòm polisye, kòm militè, kòm ajan migrasyon k ap ravaje Ayisyen, maltrete Ayisyen tout fason? Ou p ap wè yo. Ou p ap wè pitit minis yo, pitit Abinader, pitit direktè jeneral migrasyon, ou p ap wè moun sa yo nan lari a. Kisa yo fè? Yo pran menm desandan ayisyen yo, menm pitit ayisyen yo ki fèt an Repiblik Dominikèn, yo menm ki konnen yo deja nye nasyonalite ayisyèn nan, yo pa bezwen l paske yo wè kisa n ap regle an Ayiti, n ap detwi pwòp frè a sè nou, objektif peyi ènmi nou yo, objektif gran ènmi nou yo atenn, yo egzekite yo, yo atenn, yo wè ke Ayisyen p ap regle anyen, yo pa bezwen nasyonalite ayisyèn nan ankò. Nou wè kòman, malgre yo retire papye yo te ba yo deja, moun sa yo kontinye ap pwoteste, Ayisyen yo ye, men yo pa vle tande sa k rele Ayiti a. Se fot pa otorite nou yo. Nou panse Dominiken t ap jwenn moun, yo t ap jwenn Dominiken pou yo te mete nan lari? Gade vizaj yo byen, gade yo byen pou nou wè. Ebyen, jounen jodi a, bagay yo melanje nou.